Dlo twonpèt la sone. Alò twonpèt la sone. Alò, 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 twonpèt la sone. Alò, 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 twonpèt la sone. Woy! Alò, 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 twonpèt la sone. Alò, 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 twonpèt la sone. Woy! Alò, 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 twonpèt la sone. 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 Message à la nation. PSAV, Pati Solisyon Ayisyen Viktim, ap salye tout jounalis, laprès pale, ekrit, televize ak medya an liy yo. Rezon ki pouse nou bay konferans de près sa, se pou nou voye yon mesaj klè bay kominote entènasyonal la k ap sipòte KPT, ki se Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, ak tout gouvèneman Alix Didier Fils-Aimé an. Pou nou di yo, pèp ayisyen an voye di pou yo kapab sispann sipòte KPT a ansanm avèk gouvènman Alix Didier Fils-Aimé a. E yo menm ale pli lwen pou mande yo kraze Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon sa KPT a ak tout gouvènman Alix Didier an pli vit ke posib. Paske depi KPT sa pran tèt peyi a, se plis tèritwa ki pèdi. Se plis pase 150 malere malerèz k ap mouri chak jou. Ensekirite a ogmante. Ka kidnaping ogmante. Trafik ògàn imen ogmante. Trafik zam ilegal ogmante. Trafik dwòg se pa pale. Pèp la rele anmwe! Pèp la mande kominote entènasyonal la kraze Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an. Yo pa kapab ankò. Pèp la nan lari. Pèp la pa ka voye pitit li lekòl, li pa ka al lopital. Pèp la pa ka manje. Pèp la ap mouri pa bann pa pakèt. Yo dan lensekirite. Ayiti efondre avèk KPT an, avèk gouvènman Alix Didier a. Pèp ayisyen mande prese prese pou ke nou kapab ba yo Mèt Kesner Charles ki pou vin prezidan peyi an pou jere tranzisyon an nan 6 mwa pou l fè eleksyon lib, onèt, kredib pou rezoud pwoblèm ensekirite a, pou rezoud pwoblèm kidnaping nan, pou rezoud pwoblèm trafik ògàn imen an, pou rezoud pwoblèm zam ilegal k ap rantre nan peyi an, pou rezoud pwoblèm dwòg yo, Rapid, rapid, pèp la mande Mèt Kesnel Charles pou vin prezidan tranzisyon an. Kesnel Charles se yon Ayisyen patriyòt, yon lidè politik responsab, konpetan, nasyonalis, moun tout moun, moun ki gen lakrent pou Bondye. Kesnel Charles pral travay avèk tout kouch nan lavi nasyonal la pou kapab fè Ayiti repran souverènte l. Se l'une des raisons pèp la mande Kesnel Charles nan 6 mwa pou l kapab fè eleksyon lib, onèt, kredib pou ke nou kapab Chwazi yon lidè politik responsab, nasyonalis konpetan, kredib, onèt, tankou Pastè Maurice Lapierre, ki se yon potansyèl kandida a la prezidans pou peyi Dayiti, ki se kowòdonatè jeneral Revèy Dayiti, REA. Se sa pèp la bezwen jodi an. Pèp la di, polisye tradisyonèl sa yo ki vin kraze peyi an, se pa sèl yo ki genyen. Lajenès rele anmwe, fòk plas yo ladann. Tout kouch viv nasyon an rele anmwe, fòk yo menm yo kraze konsèy prezidansyèl tranzisyon sa. Mèsi, se te yon mesaj a la nasyon. Si w pa nan batay, rele je! Yes! Gade, ou wè semèn de konba sa, se semèn ke Lespri de Dye bay papa nou kòm santinèl nan dènye tan pou tout sòlda ki gaye, k anba raje, pou yo rasanble.